wè menm lè l pa gen yon dola, li se yon milyonè. Le pourquoi? E pa nenpòt moun ki ka pale avè l nenpòt ki jan. Paske li menm li fè respè l. Lè w edike, ou fè respè w tou. Ou vin gen respè devan sosyete a. Edikasyon jwe yon wòl enpòtan nan lavi chak moun. Nou sipoze edike tèt nou. E kote nou ye a la, se pwoblèm dedikasyon k mete nou la. Yon moun ou wè ki kanpe l joure w, se paske l pa edike. Si l te edike, l t ap konnen imedyatman l kanpe l joure w, ou menm ou t ap ri l, ou t ap wè l lèd. Li pa t ap vle parèt blaze devan w. N ap rantre pi lwen nan sijè a. Yon jèn fi ki gen relasyon avèk plizyè moun, se paske l pa edike, li pa kwè nan edikasyon. Li pa kwè ladan l. E nou pral pale wi. Nou pral pale. Nou konnen mama ap pale. Ok. W ap jere 2, 3, 4 moun paske w pa edike. Si w te edike, ou t ap konnen la pa la w. Gen anpil nan nou ki pa vle, ki pè soufri. Pa kont pou rive fò w soufri. Se yon echèl li ye, 1, 2, 3, 4, 5. Ou pa ka soti nan 1 pou w al nan 6. Ou pa ka sot nan 6 pou w al nan 10. Fò w swiv li. Gen anpil nan nou ki echwe, se paske nou pa vle swiv echèl la. Tou sa paske nou pa edike. Nou pa edike tèt nou. Pa reziye w. Lè ou pa edike, ou viv dans la résignation. Men lè w edike, ou konnen w gen yon vizyon, w gen yon objektif, ou gen yon rèv, ou gen yon kote w vle rive. W ap reziye w. Si se pou figi w pase nan labou a, w ap kite l pase. Ann atandan w monte, l ap pase. Paske w konnen w gen yon kote w vle rive. E gen anpil jèn fi, majorite jèn fi de nos jours kwè nan bote yo. Yo wè yo bèl fanm, yo gen bèl fòm, yo panse y ap rive avèk de bagay sa yo. Se pa vre ditou. W ap rive wi, men w ap toujou gon dlo nan zye w. Lè w met tèt ou sou yon zòrye, lespri w p ap anpè. Paske w mal rive. Men pa kont, si w te pran le swen, ou te pran le tan pou al lekòl, ou reziyen w, ou soufri pou edike tèt ou, pou fòme tèt ou, ou t ap avè yon bon flannè tankou mesye. Ou t ap avèk yon moun ou renmen, pa yon moun ki renmen w. Yon moun pa t ap chwazi w, ou t ap chwazi yon moun ke w renmen. Anpil nan medam yo, anpil nan medam yo avèk yon nèg e pa renmen yo renmen l. Sa n pa, sa, an nou pa bay tèt nou manti. Se pa par amour. Yo, nou jis ap sove lavi. Men pa kont, si w t al lekòl, ou te reziye w soufri, ou pa t ap la. La ankò se pwoblèm d'éducation. Jèn de nos jours, pa jèn yo sèlman non, m plis fokis sou jèn yo paske m ap pale avèk nou. Men nou gen yon pwoblèm d'éducation grav nan sosyete a. An nou di, yon moun ki edike p ap monte yon kamyonèt pou tout souvètman l parèt. Non. L ap konfòme l. Yon moun ki edike ap konnen se pa mache toutouni k ap fè yon nèg wè l. L ap deja konn valè ak enpòtans li. E nèg la k pou mache sou li, e kòman w fè mwen k pou mache sou ou a? Ou k pou chèche m. M p ap mete m nan yon pozisyon pou chèche m. Ou menm ki pou vin chèche m. Alò, yon moun ki edike konn valè ak enpòtans li. Nou sipoze edike tèt nou. Nou sipoze fòme tèt nou. Jan m di nou an, youn pa mache san lòt. Nou sipoze edike e fòme tèt nou pou nou ka reyalize rèv nou, pou nou ka atenn objektif nou. Pa bliye, l'éducation c'est la clé de la réussite, est la clé de la réussite. San edikasyon w p ap rive. L'éducation est la clé du succès. San edikasyon, pa gen kote w ka rive vrèman. Oke, ou bèl, ou anfòm, e pa tout kote w ka rantre. Gen de kote, se pa bèl vizaj ou k ap mete w la. Li p ap ka fè anyen pou ou. Menm jan nan w travay, ou bèl, Ou pa gen sèvo, tèt ou krez. W ap jwenn yon ti djòb. Nou dakò? Men on travay serye, pa bezwen bote w la, piske w plen rapò pral fè, w plen dosye pou jere, yo pa bezwen bote w la. Alò, medam, m ta swete nou fokis sou fòmasyon nou avèk edikasyon nou. Sa trè enpòtan. Si nou vle gen respè nan zye tout moun, si nou vle rive avèk fyète, fokis sou lekòl. Lekòl pa fè edikasyon non a 100 pou 100. Lekòl la aprann ou li, li aprann ou ekri. Edikasyon an, l'éducation commence au berceau. Men jan m di nou an, paran nou te gen dwa pa t gen chans pou li edike nou. Men ou menm pandan w vin gran edike tèt ou. Lekòl la ap fòme w, men li p ap edike w a 100 pou 100. Konbyen nan nou la ki kwè nan edikasyon? Nou tout, m pa kwè tout moun ki la kwè nan edikasyon. Nou tout? Se byen. Konbyen nan nou ki fini, ki tèmine etid klasik yo deja? Se byen. Se byen. Se byen. Avèk edikasyon, gen yon pakèt erè ke nou p ap komèt. Tankou kounye a, w ap wè majorite jèn fi, depi yo gon mennaj, jan ke m te di l lan, yo gentan vle marye. Pandan ke yo pa prepare, nou pa prepare. Pandan w marye ou vin gen yon pitit, kòman w pral fè edikasyon timoun sa? Ou pral oblije ap mande moun? Kòman w pral elve l? Ou pral oblije al mande matant tonton? Li p ap bon. Fin prepare tèt ou, aprè wa rantre dans le mariage. Majorite paran tou mete yon sèl ide nan tèt nou. Depi nou kòmanse pran laj, fòk nou marye, fò nou bay kay la. Men non, si w poko prepare sa w ka fè? Ou pa ka gentan kouri al foure kò w nan yon pozisyon kote ke w p ap alèz. Si mari w leve, li fè agoch, ou menm ou pa ka fè adwat. Avèk bèl valiz ou sou do w, talon nan pye w. La ankò, edikasyon an enpòtan. Pa egzanp, lontan, m pa konn si nou te konnen, si nou te konn ekri ti panse sa nan kaye nou, Qui veut juin prépare octobre. Oktòb. M te konn oktòb, kounye a se septanm. Anba li, nou te konn ekri Dieu est amour, ti panse sa yo. Kounye a, kòman slogan an ye? Jou jedi se jou plon. Vwala. Se sa yo aprann nou kounye a. Jou jedi, s'il le faut, pran frijidè, pran fou met sou tèt ou, foure kò w nan relasyon moun yo. Èske w konprann? La ankò se yon pwoblèm dedikasyon. Li pa bon. Se bèl bagay lè w edike, lè w fòme. Pa gen kote w pa ka rantre. Pa gen moun ou pa ka abòde. Moun nan, nou te mèt te tande l te sesi sela, depi w rive devan l lan, l ap tande w. E l ap tande w avèk anpil atansyon. Jan w parèt sou li a. N ap ouvri yon ti parantèz pou nou fèmen l rapidman. Moun k ap fè mechanste deyò yo, nou panse si yo te gen edikasyon yo t ap fè l? E poukisa tou se jou lekòl yo chwazi pou yo fè aktivite yo? Paske menm moun ki kanpe dèyè yo a konnen edikasyon gon gwo, jwe yon gwo wòl nan sosyete a. M pa konn si nou dakò. Poukisa se jou lekòl? Pa kont, yo pa pral kote moun ki edike, ki fòme pou yo fè sa, sa yo mande yo pou yo fè a, non. Yo konnen moun nan p ap dakò. Si. Si gen nan nou la ki gen pitit, se pa jis pran timoun nan voye l lekòl. Edike timoun nan. Pale avè l. Montre l kòman l dwe konpòte l nan sosyete a. Sa trè enpòtan. Se pa lekòl la k pral fè travay sa pou ou. N ap vin sou pwen sa tou. Mesye k ap rele medam yo bebe, bebe m. Medam yo k ap rele mesye yo papi. La ankò se yon mank dedikasyon. M pa konnen w, ou pa konnen m, m pa ka ap rele w bebe. M pa ka ap rele w papi. Li pa bon. Mwen pa rekonèt ou, ou pa rekonèt mwen, se mesye, madam, madmwazèl. E mank dedikasyon tou vin fè w pa sosyab. Jan ke m te di nou an, se yon sijè ki trè vast. E aprè midi an la t ap twò piti pou nou pale de li. Gon pakèt bagay anndan edikasyon. Edikasyon fè w, mank dedikasyon fè lè w rive nan yon restoran, ou pa menm konnen si kiyè w tonbe, ou sipoze gade si sèvè w lan ap fikse w, ap fikse w nan zye, pou jis fè l yon ti siy. W ap jis di, yow! Pote yon fouchèt pou mwen. La ankò se mank dedikasyon. Menm jan nou t ap pale pou medam yo k ap mete souvèt, k ap mete rad tout souvètman yo parèt lan, mesye yo tou, si yo te edike, nou panse lè yo mete yon pantalon tout boksè yo t ap parèt? Non. Mank dedikasyon. Edikasyon, se yon pakèt afè. E jan ke m te di nou li an, pou nou ka moun nan sosyete a, edike tèt nou. Pou nou ka moun nou vle ye a, edike tèt nou. Nou jèn, nou gen anpil avni devan nou. Pa wè zanmi sa gon iPhone 13, ou menm ou gentan rayi l, fò w gen youn tou, sa w wè yo gentan al pran nenpòt ki pou yon iPhone 13. Nan. W ap di tèt ou, an l gon iPhone 13, enben oke. Pandan ke w ap prepare w, iPhone 15 k ap vini an, ou di tèt ou lè 15 lan ap vini, mwen menm m ap gentan genyen l paske m ap prepare pou sa. Pa kite moun fè w fè foli. La ankò, se yon mank dedikasyon. Mwen ta renmen, lè nou leve chak maten, jan m te di nou an, telefòn nou gen yon pakèt bagay nou ka fè avè l. Ale sou Google, ale sou YouTube, nou ka pran de kou online. Yo ba nou ti sètifika gratwi. Lè nou leve, pa kouri ale sou TikTok, sou Facebook. Ale sou Google, fè ti rechèch. Google ka ede nou nan tout bagay. Telefòn nan, smartphone ki nan men nou an, nou ka fè yon pakèt bagay avè l. Fòme tèt nou, edike tèt nou pou nou ka vin yon moun ekstraòdinè. Nou ta di anpil koze wi, men nou p ap rantre dans les détails.